Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa. N ap di w byenvini sou chanèl la si se premye fwa w rive gade yon videyo nou. E si w te la deja, n ap di w mèsi paske w toujou ede nou, toujou like videyo nou yo, toujou kòmante e w toujou pataje. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale w de Trouble Boy. Nou pral pale w de albòm Trouble Boy la, kote Trouble Boy anonse yon albòm e gentan gen plizyè mizik ak tout videyo ki soti nan albòm sa. Nan albòm sa, nan videyo sa jodi a nou pral pale w konbyen mizik albòm sa gen ladan e konbyen atis k ap sou albòm nan. N ap ba w tout non atis k ap sou albòm yo e kijan mizik yo rele. N ap envite w al abòne, al like videyo sa, al pataje l si w poko fè sa. N ap tounen pou rès videyo a nan yon ti tan. M ap di w mèsi pou ou menm ki gentan abòne, ki gentan like e ki gentan pataje videyo sa. N ap di w byenveni nan fanmi Rodsonly Haïti a. Nou pral antre nan videyo a. Sa fè lontan ke Trouble Boy te anonse yon albòm. E albòm sa gentan gen 2 mizik ki soti ansanm avèk tout videyo. Gen Sexy Chocolat epi gen Premye Fwa m Damou ki soti. Albòm sa ki rele L'aventure continue de Trouble Boy. Nou pral ba w li, nou pral ba w konbyen atis k ap sou li epi konbyen mizik. Sa vle di n ap ba w anpil detay sou albòm Trouble Boy la. Albòm Trouble Boy la, li gen 16 mizik ladan. 16 mizik sa yo, an premyè pozisyon nou gen L'aventure continue, an dezyèm pozisyon M ap priye pou ou featuring Rebecca Zama, an twazyèm pozisyon Sexy Chocolat, an katriyèm pozisyon Pa Ka Afiche featuring Fatima, senkyèm Yo Pa Konnen featuring Baky, sizyèm Hola Bella, setyèm Je yo pa bon featuring Medjy Enposib, setyèm Kè m kontan featuring J Perry, an nevyèm Premye fwa m damou, dizyèm Jude Gary featuring Steve J Brand, Jude Gary featuring Steve J Brand, onzyèm Jwèt nan men w, douzyèm Manman, trèzyèm No Justice No Peace featuring BIC, an katòzyèm Je t'aime Cap Haïtien featuring Manno Beats, an kenzyèm Moun yo Espesyal featuring Andy Beat, an sèzyèm Pásame la botella. Nou te kontan ansanm avè w pou nou pote bèl ti videyo sa pou ou. N ap di w pa ale san w pa abòne, san w pa like videyo sa pou ankouraje nou pou nou toujou pote bon bagay pou ou, pou nou travay plis e pou nou pote pi bon bagay toujou. N ap di w mèsi paske w te rete ansanm avèk nou. Mèsi pou fidelite w. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Mèsi.